Salut! Si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, pwofite fè sa mentnan. Abòne avèk chanèl la silvouplè. E pa ezite envite yon fanmi, zanmi. Kòmsa yo menm osi yo kapab vini fè pati de kominote sa, ok? Donk, jan ke nou kapab wè, jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Nan videyo jodi a, se kòmsi ou menm si ou ta genyen yon cheve ki sèk e fatige, ok? Donk, m ap envite w toutswit a swiv rès videyo a, ok? Nou wè, jan ke cheve m ye a, se yon cheve ki gen yon semèn depi ke mwen pa fè li. M te kite li kòmsa, donk cheve a vin enpe sèk nan men m. E m pa t vrèman gen tan pou m te pran swen li. Epi m pwofite pou m fè cheve sa, pou m fè swen videyo sa, padon, pou tout moun ki ta genyen yon cheve ki vrèman fatige e sèk. Ok, nou wè jan ke yo ye a, yo vrèman, yo sèk. Paske m pa t vrèman pase anyen ditou ladan yo, dakò? Donk, si w enterese, ale. Nou pral kòmanse, m ap montre nou kòman m pral fè pou m kapab jere tout sa, tout sa, ok? Donk, vwala. Donk, ale, se pati. Ok, pou nou fè swen sa, n ap fè li avèk mant. Deja, mwen pran kèlke fèy de mant, mwen fin lave yo. Lè ke m fin lave l, mwen gon dlo m te mete bouyi, mwen mete l sou mant lan. E ou kapab mete mant lan bouyi osi, dirèkteman osi, se pa pwoblèm. On fwa l fin bouyi, w ap kite l pou li pou kapab frèt epi w retire tout fèy yo. La m fè kòmsi se te yon te ke mwen t ap fè, ok, sa se li menm ke mwen mete la. Mentnan m ap vin mete li nan yon boutèy spray pou m kapab aplike l nan cheve m bokou plis rapid, ok. Mant lan li menm, li bon, li bon anpil pou cheve, ok. Donk si ke ou pako eseye teknik sa, m konseye w kapab eseye li, ok. Mwen genyen yon lwil jenjanm ke mwen genyen, m ap mete kèlke gout ladan l, epi aprè pou m kapab melanje l byen melanje, pou m kapab mete li nan cheve m, ki bon osi pou cheve, lwil jenjanm bon osi pou cheve, menm ji jenjanm lan osi, ok. M gen videyo m deja fè sou sa deja, si w pako wè l, pa ezite al klike sou li toutswit. Ok, mant lan li menm li genyen, li bon anpil pou cheve, dakò? Pou m kòmanse, m ap separe cheve m pou m kapab kòmanse fè tout teknik sa yo, dakò? Jan ke m di nou an, cheve a li vrèman sèk, plis pwent yo. Jan ke nou kapab wè, n ap wè, n ap eseye pase peny lan ladan l, peny lan p ap menm ka pase tèlman cheve a li vrèman sèk, dakò? M ap vin ranje sa toutswit, m ap vin pran spray mwen, tou senpleman, m ap vin flite, epi n ap wè cheve a vrèman vin gentan soup nan menm yon sèl kou. E m ap fè menm teknik lan pou tout tèt mwen. M ap kòmanse nan pwent lan, epi tout longè, e pou cheve a, byen, byen, byen. Epi m pa ezite pase l nan po tèt ou, mase, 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 paske masaj la, nou kapab di, li vrèman enpòtan, paske lè w mase, li vrèman vin, ou vin, se kòmsi w ap pouse, w ap pouse swen an, w ap pouse l fè aksyon l bokou plis byen e rapid. Donk, se sa k fè ke li toujou byen lè w mete yon bagay nan cheve w pou w toujou mase l, mase l, mase l, paske se kòmsi w ba l yon ti kout pous pou li te kapab aji byen, pou l fè sa travay l ap fè a, pou l kapab fè li pi byen. Vwala, bon, brèf. Ok, donk nou wè, mwen fin fè l, epi mwen vrèman fè ralonje longè a byen, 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 byen. Epi aprè, mwen woule l. M ap fè sa nan tout tèt la. Mant lan li menm, li gen vitamin C, li gen pwopriyete antibakteryèn, antioksidan, epi li gen antiseptik osi ladan l. M kapab di ou menm ki gen pelikil nan tèt ou, eseye teknik sa, l ap vrèman ede w. Men franchman, se espesyal cheve sèk, cheve sèk, cheve fatige. Ok, si w wè cheve w vrèman fatige, tèn, fè swen sa, w ap sezi wè kòman rezilta, kòman l ap ye, ok. Epi mant lan osi, li rich an fè e an manyezyòm osi, m kapab di w k ap vin renouvle tout selil yo nan tèt ou, k ap vin fè cheve w vin pli fò, ok. Se sa m te kapab di. Donk, m ap kite nou swiv rès videyo a. Ok, la ke mwen fini, la m gen yon teknik m ap montre nou bokou, ki rapid e vit e rapid. Teknik sa se pou ou menm ki gen yon pwent cheve ki vrèman sèk e abime. Ok, sa ke w ap fè, bon, pa m yo pa vrèman abime, men se jis pou m kapab montre nou. Mwen gen yon lwil kokoye ke mwen achte. Se pa fè mwen fè l, malgre m eseye fè lwil mwen yo, men lwil sa mwen pa fè l, mwen achte li. Malgre m pako konn fè lwil kokoye, m gen pou m eseye yon jou. Men ou menm si w jwenn li achte, w ap achte li. Epi si w pa jwenn li achte osi, prefere ou fè l. Gon seri de lwil kokoye ke y ap vann, se pa bon lwil kokoye a. Ou kapab mete l nan cheve w, aprè cheve w vin tonbe, kase, tout bagay sa yo, ok? Nou wè pwent cheve m, li pa sèk ditou, ditou, ditou. Men m garanti nou, lè w wè cheve nou krepi konsa, e a fòs de fè chou, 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 vin fè pwent cheve nou vin vrèman abime, li pa bon epi li pa agreyab, li pa bon, ok? Se sa k fè li toujou bon pou plis ensiste lè w ap fè yon swen nan pwent, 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 pwent. Epi pa ezite koupe pwent yo osi chak 3 mwa. Chak 3 mwa fò w koupe pwent cheve w. Si w gen pwent cheve w ki abime e sèk, epi a chak fwa w ap koupe, w ap koupe, epi tout ap retire, epi se rete w ap rete, w ap wè w p ap gen cheve, pwent cheve sèk, pwent cheve abime ankò ditou. Chak 3 mwa, koupe pwent cheve w, ok. Lè ke mwen fin fè sa, m ap vin pran spray a, m ap vin flite nan tout tèt mwen pou m fè si ke tout tèt mwen genyen pwodui a nan tout tèt mwen. Epi aprè, devan tèt nou, pa ezite sou sa. Nenpòt swen ke n ap fè nan cheve nou, menm lè nou pa gen tan pou nou mase tout tèt nou, men devan tèt nou fò li mase. Paske devan tèt nou se la ki plis sansib. Nenpòt sa w mete nan cheve w, depi l pa bon pou cheve a, e devan l ap atake tout rapid, rapid, rapid. Epi lè w fè masaj la devan tèt ou, vin fè ke ou vin ede cheve a pou l kapab pouse bokou plis rapid, paske devan, jan ke l ye a, li fasil pou l tonbe, an menm tan li difisil pou l pouse osi. Sitou moun k ap mete perik tout tan, k ap kole, k ap kole. Bon, kòmanse pa mwen. Men bon, pa m yo la toujou, paske m pran swen yo. Ok, donk la se bon. M mete sachè a ladan l, aprè m ap vin mete yon bonè pou m kapab toufe l, pou lè ke ou toufe l konsa, li gen yon chalè, gen yon vapè k ap bay nan tèt ou, epi aprè vin fè, li fè pwodui a aji bokou plis, ok? Aprè lè m fin fè sa, m ap kite l poze, epi aprè m ap vin fè shampoo m dabityèl, se tou. Vwala, se fini, m swete ke ou te enjoy videyo a, pa bliye abòne si w pako fè sa, bay videyo a yon like pou mwen silvouplè, kite yon kòmantè pou mwen, di m sa w panse, m ap di w a byento, bizou.